Ki moun sa? Milou! Antre non. Oh, mwen menm pitit. E m pa wè w depi maten menm m pa tande w. Pitit m la konsa, ou konnen m gon pa byen, sa fè w pa wè m. E sa w gon pa byen konsa? Ah, ou konnen, m t ale lopital, doktè ban m remèd, yo di m pa santi m byen. E sa fè m, lè sa fè m kouje la, konnen mesye a pa la, m gon grangou prèske tiye m la pitit. Ou grangou? Bon, gen mennaj epi w grangou. Ah, ou konnen li leve maten an lè nan baz. Ah, ki nèg baz ou ye? Wi. Enben bon pou ou. E ou pa tcheke nan baz mwen konnen se nèg baz li ye pou al tcheke nan baz. Ah pitit m pa prale mwen se pa pral avèm. Ann ale non. Anben pa gen pwoblèm. Fè vit, fè vit, fè vit. Oh pitit an palan de sa m gon ti moun kap jwenn Malia wi. Malia! Vini! Lè w avè m, chalè kò ou pre m fè m viv. Lè w pa la mwen santi m hi. Bon, se sa w fè menm, pou depi maten w kite m nan kay, ou pa menm manje, ou pa ban m manje, pou vin chita nan baz, w ap bwè kleren, pa vre? Cheri, ah cheri, bon konnen m pap travay cheri, m poko gen bra cheri. Epi w pap travay kote w jwenn kleren pou bwè, ou kite m lakay la m kouche mwen menm sèl, hein? Ou konnen nenpòt jan ye fò m gon ti kou m ka gen koulè. Nenpòt jan ye fò m gon ti kou m ka gen koulè, ou pap menm manje menm w ap bwè kleren, poukisa? Cheri ou pa bezwen fache, ou mèt ale mwen m pral chèche yon fason pou m pote manje. Epi se bèl lè pou m pa jwenn ou pote manje a ban m pou wè istwa. Pa enkyete w cheri, yon bèl timoun ou ye m pa ka kite w soufri grangou. Ou mèt ale mwen m ap pote manje. Dakò, m ta swete sa. Veye w. Dakò cheri, ou pa bezwen fache. Manzè vin dechouke m la menn e m pa gon goud. Si m pa fè yon jan bèy manje manzè ka kite m wi. Se, gade brenye se. Oh, oh, ak gen la mesye. Aza. Bon maten sa w gentan nan baz. Bon maten ou gentan nan baz. Se bon ke tap bwè, w ap bwè, w ap bwè. Ou konnen. Se pa tanbou k ap koule vre. Ban m yon kou, ban m yon kou, kite m met koule nan tèt mwen. Se gade yon peyi mesye. Pati peyi a. Enben bèy yo bèl nan moman granm maten w ap bwè kleren. Mesye, ban m di nou. Sa k pase menm? Ou wè talè a la? Manzè an m nan sot vini, manzè an m nan sot vini, li vin dechouke m pou manje, m pa gon goud, m pa anwo, m pa anba. Pwoblèm manje w gen la wi. Ah, pwoblèm manje nèg. Enben ou konnen nan baz, nan baz pa gen pwoblèm sa. Sa gentan rezoli. Enben mesye. N ap fè yon jan pou nou ba w manje. N ap pote yon brate pou ou. Se pa nou ye monchè, n ap jere monchè. Bon, ou mèt tann nou la. Tann nou la, n ap voye nèg pote manje pou ou. N ap voye manje pou ou. Sa k fè nou pa ban m kòb la mwen achte tou? Ah, n ap rann ou sèvis la, e pa nan sitiyasyon. Ah, patnè, m ye vre. Mesye, mesye, mesye. Enben mesye, m ap tann nou la, mesye. Si pa ban kou sa, m p ap ka ba w l ankò. Enben, ah, monchè, w pral rann mwen yon bon sèvis la, menn. M ap tann nou la, mesye. Mesye, n ap voye nèg pote pou ou, paske nou gen yon bagay, nou gen madanm. Ya. Men se jan Aza fòkè, fò nou twouve yon mwayen pou nou blo misye kanmenm wi. N ap blo misye kanmenm. N ap blo l jodi a kanmenm. Bon mesye, sa n ap fè menm? N ap tcheke JLS. JLS ap ban nou sa fen. Enben ok. JLS k ap ban nou li. Nèg sa w pa janm pap dòmi? Ou pa janm pap dòmi? Se pa fout janm pap dòmi. Akila mesye. Yo. Yo. Nou gon plan pou nèg an nou an. Oh, ah, monchè, men leve, leve, leve. Men sa nou bezwen pou al pote ba Naza. Men sa nou bezwen pou pote. Mesye, janm grangou la, mesye. W ap wè misye nan baz la. Bon, bon, tande. Pou Naza. Pou nan baz la. Nan baz la ye. Nan baz la ye. Wi. Ou konnen, ou konnen, ou konnen, ou konnen ki nèg ou ye, ou pa prete ou pa ou pa prete non. Ou konnen ti fanm mouda kòdèy la, e li, li pa anba grangou. Tankou son motè konn li anba grangou menm. N ap pran l, jodi a. Kyèt menn, se pa pou dat nèg yo di y ap pote bèy la, sa ta sanble nèg yo blo m menn. Drapo, po, po, mon joli petit drapeau, se kat m sòti. Oh, Naza. TLS. Mwen, m ap dòmi anba nèg yo, mwen m pote sa pou. Pase nèg yo blo m wi, mwen. Mwen m pa bay sa non, papa, m pa travay ak moun non. Ah, monchè, m ap jere w, monchè. M ap jere, m bezwen dola, m pa ka jere. M ale, m ap jere w. Yo, respè, nèg, respè. Respè, kenbe pou ou, kenbe pou ou. Wè kounya la, fanm nan pa fè frekan ak m ba se nèg yo pote manje a ban m. Kounya m pral pote manje a ba madanm mwen, pase m pa ka kite madanm mwen soufri. Eh, mwen wè ou pa janm vin ak manje a. Abitye, men apèn l ap vini. Cheri, cheri, men mwen, cheri, men mwen. Ah, mèsi. M te pwomèt ou m t ap pote manje. Ah, mèsi, wi. Men cheri, m ale. Non, pa fè, pa ale. Maten w ap pran kleren, ou pa vini pou m vin manje avè m. Oh, oh. Ou p ap manje? Non. Oh. E pou sa w vini konsa? M bezwen pran tan paske w grangou. Hey! Woy! Nan kisa m pran la? Sa w pote ban m la? JLS pran m.